Gwo dram nan yon fanmi ayisyen nan peyi Etazini. Yon jèn gason 15 lane pral touye yon gran frè l ki gen 23 lane avèk plizyè katouch e nou pral tande kisa li fè ansanm avèk kò a e pou ki rezon li touye pwòp gran frè l. Bonjou, bonswa tout moun, mwen se Naïma. Kisa k pase egzakteman? Aksyon sa pase nan Dayton Beach, Florida. Demel Fleurimond, se non jèn gason ayisyen sa ki gen 15 lane, pral touye yon gran frè l ki se Kevin Dominique ki gen 23 lane avèk anviwon 15 katouch. E aprè li fin fè zak sa, li pral trennen kò frè a mete l deyò, l ap mete l nan ban dèyè machin nan e al lage kò a bò yon rivyè ki pa twò lwen ansanm avèk lakay yo. Rivyè sa kapab anviwon a 3 minit de lakay yo. Nan moman n ap pale a, jèn gason 15 lane a ta deja nan men lajistis, y ap entèwoje l e li pral avwe ke wi se li menm ki bèl e byen touye gran frè l akoz li pa t sispann sibi yon seri de move bagay nan men gran frè l. Manman an pral poze l kesyon sa a pou li mande l èske gran frè a konn abize de li seksyèlman. Li pral di non, gran frè l pa konn abize de li, men li p ap bay plis detay sou pou ki rezon li touye gran frè a. Manman an pral avanse toujou pou li di, timoun li yo pa konn nan gwo diskisyon. Sèl diskisyon yo konn genyen se kiyès ki ta dwe fè netwayaj nan kay la jodi a. Men ta sanble gran frè a konn pran otorite sou li e kite l fè netwayaj yo pou kont li. E nou tout konnen kijan gran frè yo ye, yo toujou ta pase lòd, yo toujou ta reyaji tankou se yo ki manman oubyen se yo ki papa anndan kay la. E manman an di, petèt, petèt se rezon sa ki fè l touye gran frè a. Malgre yo te fòse jèn gason 15 lane an pou li kapab di poukisa li touye gran frè l egzakteman, li pa t vle bay plis detay sou sa ki pase a. Kòm nou tout konnen, dosye a ta deja nan men lajistis, n ap kite lajistis amerikèn fè travay li e nou menm pa bliye di m kisa nou panse nan espas kòmantè a de krim sa ki pase a.